Men de manti Ayisyen souvan bay nan kesyon YouTube la. Premyèman, yo toujou di w, ah, YouTube pa monetize, ou pa ka fè lajan sou YouTube. Manti. Dezyèm bagay ankò, oh, YouTube pa elijib pou Ayiti, si w Ayiti, ou pap ka fè lajan avèk YouTube. M ap di w manti ankò. Enben, nan videyo jodi a, m pral montre w de teknik ke w ka itilize pou kòmanse fè lajan sou YouTube. E de teknik sa yo, si w swiv yo e aplike yo alalèt, apati de jodi a, ou pral kòmanse fè kòb. Ann ale! E pa bliye, videyo sa, pataje, kòmante e subscribe pou pa rate okenn lòt videyo nou gen pou poste ankò. M swete itilize yon lòt chanèl ki pa pa m nan. Men sa se, bon, m ap itilize chanèl sa pito. Sa se chanèl pèsonèl mwen, sa se YouTube Studio. Ebyen, ann ale sou youtube.com. Ou menm ki gen YouTube, tape youtube.com sou navigatè pa w la pou kapab vrèman wè de kisa m ap pale nòmalman. Ok. Sa se YouTube pèsonèl pa m. Ok, sa se link la. Ok. E nòmalman, men sa m pral aprann nou jodi a. Premye teknik lan, se fason ou upload videyo yo sou YouTube. Se sa k fè YouTube gen dwa pa fè videyo yo mache. Dezyèmman, se zouti ou itilize pou kapab analize videyo yo. Mwen menm, lè m gen pou m upload yon videyo, men sa m fè. M ale nan kreye, m ale nan mettre en ligne une vidéo. Nou pral gade. Ok, la, li di m swa m depoze videyo oubyen m al chèche l. M pral chèche l pito. Egzanp, m pral de yon videyo ki pa fè twò gran minit ni bagay. An de yon ti videyo trè, trè senp. Ok, bon, ann di pa egzanp, m ap pran videyo konsa. M fè ok. M pran videyo konsa. Ok. Si n remake, YouTube pa m nan l diferan pa rapò avèk yon pakèt lòt YouTube. Mwen menm, m gon yon aplikasyon ki kapab analize tout sa mwen menm m ap fè. Tout sa m gen pou m fè la, li gon yon analyzer ki kap analize tout sa mwen menm m gen pou m fè la. Li di m kijan pou m jere thumbnail mwen yo, m pa genyen la, men l mande m kijan pou m jere yo. Oubyen li ban m yon fason m kapab jenere thumbnail la yon manyè ki otomatik. Wè l ap analize videyo a la. Bon, videyo pa m nan mwen menm, se yon videyo, ann di se konstriksyon, ann mete l, konstriksyon, konstriksyon, ann mete konstriksyon kay rèv mwen an. Yon bagay ki plizoumwen. Kay rèv mwen an. La, l ap kontwole score yo mwen. Li di m a 80 pousan m ok la. L ap analize pou mwen. Ok, sa m pa twò bezwen, m retire l. Jiska prezan, donk li ban mwen m a 20 pousan, donk m poko ok. E si m ta deside upload yon thumbnail? Pa egzanp, m ap upload yon thumbnail kèlkonk. Sa e pa gwo bagay. Pa egzanp, m pran sa. M upload sa, wè l gentan monte a 24 pousan. Donk li di m m gen 24 pousan nan 100 pousan, ki vle di, donk m kòmanse ok. M ap pran yon playlist, m mete yon playlist la. Mete yon playlist, donk apre sa, m ap desann toujou pou m ka kontwole kisa m merite fè toujou. Youn nan bagay ankò ki ekstrèmeman enpòtan pou moun k ap upload videyo, se sa yo rele baliz oubyen tag yo. Tag yo, yo vrèman enpòtan. Donk, plis tag ou mete, li pi bon pou ou e plis chans videyo w la genyen pou l touche plis moun e al jwenn piblik ke li menm li bezwen an nòmalman. Donk, gras avèk zouti sa a ke mwen menm m itilize a, li ban m posibilite pou m chèche tag ki egzakteman bon yo pou pèmèt ke videyo m nan al touche piblik li gen bezwen. Donk, toutan m ap refresh, l ap ban m de tag ki apwopriye avèk stil videyo ke m ap poste a. Donk, pa bliye, stil videyo a, li analize videyo a, li wè ki videyo li ye, epi li ba w yon tag ki apwopriye avèk li. Tankou lang videyo m nan, mwen menm, se yon lang an kreyòl. Ou ka kite l an kreyòl oubyen an fransè. Donk, sa depan ou menm. Men mwen, m mete l an kreyòl pito. Apre sa, m gade, m si sa e bon mizik, men pito se divètisman m mete l pito. Ok? Donk, Apre sa, lè m moute anlè, m verifye, m gade èske tout bagay kòrèk ankò. Li di m, ok, men li di m gen 28% sou chans sa e score ke m genyen. Donk, men m ka toujou ale. Ann di, pou monetizasyon, paske chanèl pa m nan monetize, m di wi, m ap aktive monetizasyon, ou gen chwa pou pa aktive l tou, men mwen, m ap aktive monetizasyon an. Ok, dezyèm bagay ankò, se aksesibilite pou ke moun yo jwenn li, e nan kontni m yo, mo kle yo, m di wi, tout bagay ok, pa gen pwoblèm. Ok, lòt bagay ankò, se si w ap mete yon ekran final, mwen m ap chwazi mete yon ekran final, e li p ap pran sa, bon, li pa vle pran ekran final sa yo. Ok, donk, ya, ok. Donk, ann di sa yo, donk, la, m pa chwazi met nan sa yo, paske sa yo pa twò enterese si w pa monetize non. Apre sa, m gen dwa itilize youn nan sa yo. M ap fè piblik. M fè piblik, tout bagay mwen ok. Apre sa, m fè pibliye. Donk la, videyo m nan li menm, li pibliye nòmalman. Epi, m refresh. Li pral ban m nòmalman, èske videyo mwen, li pibliye la, li di m li piblik, monetizasyon m aktive, tout bagay mwen nèt aktive, jan mwen menm m ta sipoze. Mete men nan tablo mwen lan, nan pwè li parèt la. E pa bliye abòne avèk chanèl la pou n ka jwenn plis videyo konsa. E nan lòt videyo nou pral pale ankò, nou pral pale de kijan oubyen ki zouti m te itilize pou m kapab analize videyo m nan nòmalman.